nou toutan, nou salye w kèlkeswa kote ou pral tande videyo sa a. Nou espere w pran ti tan pou w tande kisa nou pral di nan videyo sa a. Nou toujou di se Ayisyen ki rayi pwòp Ayisyen parèy yo. E lè n ap verifye sè dènye tan, ou vin wè evidamman Ayisyen se li menm ki pwoblèm nan kont pwòp Ayisyen parèy li. Gen koup di mond k ap fèt nan peyi Kata, e fifa ki se prezidan, ki se òganizasyon, dizon chanpyona a, ki gen nan tèt li kòm prezidan, yon nèg tankou Gianni Infantino. Mesye sa yo te akòde Ayiti opòtinite pou yo difize match yo de manyè gratwi. Yo difize match yo gratis nan tout peyi Dayiti. Fifa te bay opòtinite a. Men genyen e Verticas, konpayi sa a li menm, se li menm ki kontwole zafè sinyal nan peyi Dayiti, ebyen li menm li enpoze tout chèn televizyon nan peyi a, tout moun ki pou gen dwa difize match yo, ou genyen pou w kontribye pou yo kapab jwenn yon afè de 2,5 milyon dola ameriken. Sa vle di ke yon konpetisyon ap fèt nan yon peyi epi sa w tande a prezidan ki òganize konpetisyon an li fè favè a avèk peyi a. Se kòmsi l fè Ayiti yon kado. Pandan l fè kado a, se yon bagay pou nou ta bat aplodisman pou li, pou nou ta pab ankouraje e fè pèp la benefisye match yo de manyè gratwit. Epi sa w tande a, konpayi ki la pou l bay sinyal pou w kapab jwenn bon imaj yo, li menm li enpoze, li di ke fòk e yo peye pou yo jwenn dwa televizyon. Alòske Ariel Henry, m panse nan koup di mond sa a, se lè w ap pran enfòmasyon, se yon kontantman l ye pou Ariel Henry paske koup di mond sa a ap fè gouvènman Ariel Henry a antre plis mwayen pa rapò ansanm avèk sa l te genyen deja, pa rapò ansanm avèk mwayen li t ap fè sou pèp la. Ebyen koup di mond sa a se yon atou li ye pou gouvèneman Ariel Henry a. Wè kote, lè nou toujou di w, pran san w nan nenpòt peyi w wè w ye, Si genyen moun ki plis pa vle wè nou, li rele Ayisyen ki sot menm kote ansanm avèk ou a. Sa a se klè. Menm si w tande nèg la ap di blan rasis, blan ki kote sa, blan ki kote, blan pa konnen w. Men moun ki plis pwoblèm nan, moun ki kòmanse taye zèb anba pye w la, li rele Ayisyen parèy ou a ki sot nan menm kote ansanm avèk ou a, se moun sa yo ki pa renmen w. W ap gade, w ap wè, tout sa yo bay peyi a kòm opòtinite pou peyi a ta viv de manyè trankil, nèg yo, yo menm, yo fè l vin tounen yon tabou. Yo fè l tounen yon bagay lò. Sa vle di tout sa ki ta fasil pou Ayisyen, depi se nan men nèg yo l pase, ou wè yo vin fè l tounen yon boul lò pou ou paske ou pa ka viv bon moman, ou pa ka viv moman de jwa. Se yon pèp ou fèt pou toujou rete nan mizè. Men pèp ayisyen an, daprè mesye yo, pèp ayisyen an pa fèt pou l viv bon moman. Paske, si, imajine w, se te yon lòt peyi, la FIFA te bay opòtinite sa, yo t ap sezi l, pandan yo t ap sezi l la, ou t ap wè yo jere li, tout pèp peyi sa a t ap gade koup di monn lan de manyè trankil, san ankenn difikilte. Men Ayiti, depi se yon bagay ki tonbe pou Ayisyen, e lòt peyi fè kado li, ou pa ka benefisye l vre, paske fòk tou gon moun ki toujou la pou li menm la pandan yo bay li a pou l fè mwayen pa l. M panse sa a, se yo, sa yo se mechanste yo ye. E sa yo se nou menm ki pa renmen Ayisyen. Se nou menm ki pouse jèn yo al pran imilyasyon nan lòt peyi. Se nou menm ki toujou la pou nou gagote peyi a paske tout otan nou pa jwenn enterè pa nou, tout otan bagay yo pa ale o pwofi nou, nou pa renmen n. Imajine w yon enstans ki òganize yon konpetisyon, li bay opòtinite ansanm avèk peyi a, epi pou Vètikas, menm si se ou menm ki responsab sinyal, pa gen afè ou pral mande kòb pou moun difize match yo paske se bay yo bay opòtinite a, ou menm ou pa gen lòt bagay pou fè se pou w reponn ansanm avèk tout nòm yo pou w bay sinyal pou moun jwenn opòtinite pou gade konpetisyon an. Men koulye a la yo mande pou w genyen dwa ansanm avèk konpetisyon an e pou w genyen dwa pou gade match yo fòk e yo bay 2,5 milyon dola ameriken. Sa, lè w fin bay kòb sa a, ou gen dwa wè w fin bay kòb sa a, ou pa genyen e mwayen disponib yo pou w gade match yo vre. Paske se yon peyi konsa li ye, se yon peyi gagòt. Mwen menm, mwen m vin imajine de jou an jou se Ayisyen ki pwoblèm Ayisyen parèy yo. Se Ayisyen ki pa vle wè Ayisyen. Ou mèt tande peyi a pa bon konsa. Jèn ap kite peyi a, w ap pran imilyasyon lòt kote, men ou mèt kwè m, se Ayisyen ki pwoblèm nan. Paske se nou menm ki rayi tèt nou avan. Se nou menm ki pa vle wè Ayisyen parèy nou viv sou latè nan trankilite. Pi gwo bèt fewòs sou latè pou Ayisyen, se Ayisyen parèy yo ankò. Paske nou pa moun. Nou pa fèt yon pèp pou nou te viv nan trankilite. Nou pa fèt yon pèp ki te pou viv sou latè paske sa n ap pwojte kòm imaj yo, yo pa imaj moun. Menm zannimo a konnen zannimo ki nan antouraj li. Bèt la wi, li konnen bèt parèy li ki nan antouraj li, w ap wè lè yo rankontre, yo gon afeksyon. Lòt nasyon yo, yo konnen lòt nasyon parèy yo, fòk yo bay opòtinite, fòk yo akòde yo opòtinite pou yo fonksyone. Yo viv kòm frè. Men nou menm Ayisyen, nou viv kòm chen manje chen. Nou viv e se tèt mwen ki pou bon, depi tèt mwen soti, nou pa bezwen lòt moun soti ankò. Moun pa bezwen soti depi mwen menm tèt mwen soti, depi m ka manje yon pen, depi mwen menm m gen lisidite pou m viv nan vi liks, lòt moun pa bezwen viv ankò. Se moun konsa nou ye. Jounen jodi a, Ariel Henry, aprè tout sa li fin fè nan peyi a, kraze peyi a, nan dènye jou yo, aprè lanmò prezidan an, epi li still kontinye ap pase pèp la nan betiz. Pandansetan, li menm l ap viv nan vi liks, pandansetan, pitit li pa Ayiti, pandansetan, madanm li pa Ayiti, lè l bezwen swen, e sa pa regade l si peyi a pa gen bon doktè, si pa gen bon lopital, paske li menm li genyen tout atou, li genyen opòtinite pou l vwayaje maten, midi, swa pou l al nenpòt kote l vle nan mond lan pou l al pran swen. Sa vle di, yo menm, menm si w wè jèn yo la ap pran imilyasyon Sendomeng, y ap pran imilyasyon Chili, Brezil, Etazini, sa pa regade yo paske yo menm y ap viv byen. Se moun konsa yo ye. Se sendenden konsa yo ye. Mwen menm sa m swete pèp ayisyen, yon jou m ta swete, lè eleksyon ap fèt nan peyi a, se pa al goumen pou 2000 goud non, se pa al tiye frè w, bay frè w kalòt, ba l presyon non pou kandida pa w la, pou 2000 goud. Se gade sa moun nan ap fè, ki aksyon moun nan ap poze. W ap wè yon sitiyasyon k ap pase Sendomeng la pou Ayisyen yo, pa gen yonn ki ouvè bouch yo pale. Paske yo vle, se konsa pou pèp la viv. Se konsa pou nou pran imilyasyon. Yo pa ouvè bouch yo pale, pandansetan yo still kontinye ap fè demagoji nan peyi a. Yo still kontinye ap mobilize e ti kras ki rete Ayiti yo pou yo toujou pran lari, pou yo toujou al rele aba entèl, pou yo toujou al boule kawotchou, pou yo al toujou bloke lari. E pandansetan, e jèn yo menm, lè yo santi yo pa ka reziste, yo pa kapab ankò, epi yo kite peyi a. Se sa ki modòd yo e se sa ki fòmil yo pou ke yo menm yo kapab konbat.